e kòman nou menm nou wè l an matyè jiridik? Bon, men nòmalman, nou des avocats, les avocats parlent et assistent avec des preuves en main. Se ke lòske avoka Peterson nan ta di ke mesye an ta viktim don demans, li fè alizyon a atik 48 di kòd penal. Men, m panse ke èske avoka k parèt pakè, lè l di komisè a misye ta yon deman, men komisè a di, men èske w gon sètifika kèlkonk yon psikològ yo kapab prezante? Avoka di okenn. E Peterson reponn ke tout sa l te di an ke li pa ka demanti l ankò, li aksèpte avè l. Se ke menm avoka Peterson nan, li kontrè avèk deklarasyon Peterson. Vous voyez? Menm avoka kontrè avè l, se ke avoka ap chèche yon bagay ke l pa gen prèv an men. Kesyon deman an, n ap di non, li pa deman, misye pa deman. Se ke misye viktim de yon, kòm ta di sa, li vle detwi dam nan, li vle detwi l, kòm l ap pale avè dam nan, di l non li ansent, li fè yon bagay kèlkonk kanmenm ke pou l detwi l. E nou konprann ke dam nan te ka mouri. Si aprè ke Karayib yè avèk Johnny Ferdinand e Dieu seul nèg yo pran konsiderasyon an, e n ap wè kòman anpil moun ap ekri sou rezo an, rezo an anflame, jiska yè swa minwi di maten, m ap gade bagay lan sou rezo an, moun ap pale, ap kòmante, dam sa l ta sòti, li t ap pran bwa kale. Ò, pandan ke l pa bandi, li t ap pran bwa kale, poukisa? Paske yo t ap panse ke l fè misye yon tò. Men jodi an, ke sa fè m di w Theriel, maten an, misye rele nan Radyo Karayib, li rele nan jounal la. Ò, l pa pran sa, li rele pou l di mesye padon wi, bagay konsa fè konsiderasyon. Men ki analiz ou fè de konpòteman Radyo Karayib ou di mwens de konpòteman jounalis Radyo Karayib yo? Bon, jiska prezan ke nou di, fòk Radyo Karayib yo menm, jounalis yo sitou, yo, y ap fè yon travay ki enteresan, nou konprann sa, men gen anpil de moun k ap vin pale, pafwa yo pa konn moun yo, yo pa ka sèlman bay tout moun pale konsa, san yo pa konnen ki sijè moun nan. Epi pafwa moun yo konn rive, yo di ke men sa yo genyen. Lè yo rive nan mikwo a kanmenm ke pale yon lòt bagay. Nou panse ke fòk jounalis yo, yo yon ti jan mete anpil pridans lakay yo. Yon nèg ap fè deklarasyon konsa l pa gen anyen nan men l, li pa, ou pa menm mande l kisa l te genyen kòm imil, sa l te genyen kòm otorizasyon vwayaj, epi l ap fè deklarasyon sa yo. Nou panse sa yon ti jan grav pou Peterson, men radyo an ke nou pa gen anyen a kondane avè l, paske yo ede anpil moun anndan sosyete a ki konn gen pwoblèm, yo pèmèt yo twouve sa yo rele ke solisyon. Ou di konsa Theriel Thelus maten an te mande ekskiz paske li fin admèt ke li t ap bay yon fos enfòmasyon, alò ke nou rankontre plizyè ka sa ke yo di Theriel Thelus le pli souvan l ap bay des enfòmasyon ke li pa, ki pa veridik. Alò ki mesaj w ap voye bay Theriel Thelus menm antanke? Bon, m panse ke mesaj la klè, ke Theriel si li se jounalis tout bon, m panse ke fòk omwen ke l fè travay jounalistik li. Fò l chwazi chan deksplwatasyon l. Si l chwazi ankèt, li chwazi prezantasyon jounal, m pa konnen ke repòtè, omwen ke fòk li kapab ke avan li veyikile, li bay enfòmasyon yo, fò l teste tout sous li genyen pou l kapab gen prèv nan men l. Lòske l fin pale yon bagay lemonn antye tande, tout fan li yo tande kounye a ke pou l ka gen prèv pou l di se verite. Men si jamè ou yè l ap pale, di w konsa dam nan bò twalèt, l ap apiye l nan men l, l ap twalèt kounye a, hein, li di sa konsa. Men maten an kounye a pou l ap rele, pou l ap di w non, bagay konsa, l ap fè konsiderasyon. Men kèl konsiderasyon? Men èske li menm ke l pa panse ke depi yè, san l pa tande madam Ifemi Saint Hilaire, li koze tò avè l a deklarasyon l yo? Donk mesaj n ap voye avèk Theriel, n ap mande l ke fòk li ta yon ti jan itilize ke yo yon pe de sajès nan ta foli, ok, yon pe de sajès nan ta foli pou ke li menm ke l pa tande yon fè an Ayiti, li sèlman ke pwononse l sou li san li pa e fè tout konsiderasyon avèk sous li yo pou l konnen èske se verite, èske se fo, pou l pa lage de bagay ki ka koze tò avèk de pèsonaj ki enb, ki onèt anndan peyi a. Men èske nou pare pou nou some Theriel Thelus? Bon, nòmalman, kòm mwen sot di w sa, nou menm nou se avoka, nou n'avons pas de dossier. Se ke l'avocat ke mène des procédures pour ses clients. Donk, nou pral konsète avèk madam nan, e moman opòten ke w ap enfòme pa rapò a sa Theriel di avèk sou kliyan nou an, jan kliyan nou an santi ke, okontrè, kliyan an di ke l pral rele misye pou l pale avè l. Nou di l non, ke lajistis se pran desizyon, ou libere w pral lakay ou, pa rele jounalis lan. Konsète avè nou pou nou wè ke kèl suit dans les heures qui viennent que nous allons donner avèk deklarasyon Theriel Thelus fè kont Ifemi Saint Hilaire ki blese nan onè l, ki blese nan moral li. Misye se yon fanm. Kòman w t ap santi ou menm ki gen madanm ou lakay ou, ki ansent pou ou 5, 6 mwa, yon nèg pran foto l li ta vòlè afè w mesye? Ann atann nou. Hein? Men poukisa ke l pat tcheke pou l ta jwenn vrè nimewo dam nan, pou l ta wè foto moun sa a, pou l ta se li menm, avan l fè deklarasyon yo? M panse ke ajisman a cho, donk ke Theriel la n ap mande l ke l ta mete anpil pridans ladann pou ke to ou ta ke li pa gen de pwosè ki deklanche kont li e m panse ke konsekans yo ap grav. Vwala, mèsi. Mesye, nou gen.